Kisa w vle pou mwen la? Moun ou bezwen pou pase la? Ah, mwen bay kèk moun pase la. Yo, mesye, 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 sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Eli, sa k gen la? Oh, nou poze nan baza la. Eh, bon m di nou bagay, mesye. Sa k pase, nou pa tande peyi a fèmen, menn? Peyi a fèmen. Kilè l fèmen? Kilè l fèmen an? An nou pa fè nouvèl sa? M pa pran nouvèl peyi fèmen. Anben nou pa gen kle nan men nou la? Oh, ki kle? Fou, fou la. Kle peyi a, menn? An se, an fou m fou? Anben pa wè, pa degaje nou chache kle pa nou, panse m pral prete nou kle pa m nan pou nou ouvè peyi a. Enben ou pa t fè kopi pa w la ou ban nou, e pa ansanm nou ye la? Non, mwen m met demach mwen deyò, m jwenn kle m, nou menm tou mete demach nou deyò. Anben nan lari a w te, nan lari a w te ye, si w jwenn kle pa w la pou fè pa. Wi, m byen kontan w di m te nan lari a, mwen menm m jwenn pa m nan soti nan lari a pou w ka jwenn pa w la. Monchè, an palan de sa, nou kite bagay dosye kle sa. E, kiyès nan nou la k konn ranje telefòn, televizyon? Mwen menm. Bagay Jimmy sèlman papa. Monchè, m deyò a lontan la menn, m ap tcheke on moun ki pou fè sa mwen, men m potko jwenn li monchè. Si w ka fè sa mwen, m ap wè Bondye. E pale vit non, si ki pwoblèm televizyon genyen? Ki pwoblèm li genyen? Monchè, televizyon an, li pa tèlman on gwo pwoblèm li genyen. E ke de mesye vle m pral Ayiti, men m pa t vle al a blan yo nan televizyon an. Pa gen istwa. Sa Eli ap di m la Jezi papa? Kòman sa? An kòmsi pou m pran mezi blan sa met sou do m nan televizyon m al Ayiti ansanm avè yo? Kisa w bwè lè w ap bwè? Hein? Kisa w bwè? M bwè dlo, m bwè ji. Hein? Non! Ou ben, enben si w bwè blan, w ap kraze televizyon ou ben? Mwen ba w Jimmy, m pa ba w manti. Kraze televizyon, Jimmy retire blan yo. Si kraze vin pou kraze, m ap kraze televizyon pou m al Ayiti. M ap poze w kesyon. No, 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 no. Hein? Menm mwen kote m soti a m pa konnen l byen. Kiyès moun ki fè w? Eli. Kiyès moun ki fè w? Mwen fè yon gason. M pa kwè, m pa kwè fanm a yon gason t ap peye telefòn. Gen yon sò twò konpè. Gad sa w ap di, oh, w ap retire blan nan televizyon. Bon, kisa w pral mete? Gad konsèy nèg yo ban mwen mesye. M pa ba w manti. Mwen si kraze vin pou kraze m ap kraze televizyon an pou m pa avèk blan yo la. Paske blan sa yo twò soumoun. Yo pa vle wè Ayisyen, epi lè Ayisyen achte televizyon yo, yo foure de pye devan yo kanpe. Fè sa m ouvè televizyon an, blan yo di men yo. Yo pa vle wè Ayisyen, poukisa lè Ayisyen achte televizyon yo foure de pye devan yo ladan? Mwen si kraze vin pou kraze, m ap kraze televizyon, m pa pral avèk televizyon, m pa pral avèk blan yo nan televizyon Ayiti. Epi yo achte tele, lè blan yo bezwen antre nan televizyon, yo achte televizyon pa yo pou yo antre. Televizyon m ap di yo konsa, televizyon pa televizyon manman yo, aprè jodi a m ka foure zago yo ladan.